Kijan nou ye ansanm avèk tout ti nounous Widoo yo? Nan videyo jodi a, mwen vini avèk yon resèt pou nou ke m konnen anpil moun renmen l, sitou sa ki rele pwason. Gen moun ki pa ka wè l a je. Depi yo wè pwason, ebyen yo santi yo pa ka reziste devan l. Rete nan videyo sa pou jiskaske l fini, ou pral wè kòman m prepare l. La mwen genyen mes amours pwason m nan ki te gentan netwaye, ki gentan lave. Donk kòm a lòdinè mwen menm lè ke m ap netwaye pwason oubyen m ap prepare pwason, mwen pa renmen defòme pwason an pou m retire tout bagay ladan l ok. Mwen prije sitwon sou li, aprè sa mwen gen rès ji sitwon ki rete nan cup mwen an. Mwen ajoute ladan li epis blende. Aprè ke m fin ajoute epis blende a, mwen byen melanje l. Mwen mete sèl ladan l, mwen kontinye melanje l ti nounous Widoo yo. Epi la m ap mete lòt epis. Donk ou menm ou kapab itilize epis ke w konn abitye sèvi lakay ou. Mwen mete poud jenjanm, paprika, mwen mete asafran, mwen mete ladan li poud pèsi ki melanje avèk lay sèch epi oregano. Mwen ajoute ladan li poud pwav, donk mwen byen melanje yo ansanm, kounye an mwen pral pase nan pwason m nan. Dakò ti nounous Widoo yo, n ap gade la kòman ke mwen ap vide l, pase tout anndan pwason an, mete tout sou kò l, afen ke pou tout pwason an kapab byen pran epis lan, epi pou l kapab byen, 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 byen asizonnen. Dakò ti nounous Widoo yo? N ap wè kòman ke m ap byen marine yo la. Pou m kapab al fè kè fanmi an kontan. Donk m konnen ou menm tou ou renmen prepare l. Chak moun gen yon fason ke yo prepare manje lakay yo oubyen prepare vyann lakay yo. Sa ka rive menm menm jan ke mwen asizonnen vyann nan, se pa pwason an, se pa konsa ou menm ou fè l lakay ou. Petèt jan ke mwen fè, ou fè l, se pa konsa mwen menm mwen fè l. Se sa k fè chak moun prepare manje fason ke yo vle. Men sa pa vle di otan ke jan moun nan prepare l li pa bon. Depi se rezilta final lan ki konte depi ke li bon. Aprè ke mwen fin byen asizonnen l, la jan n ap gade la mwen gen dyondyon ki diferan de dyondyon nou gen Ayiti a. Donk kisa m fè pou li? Mwen pran dlo cho, mwen vide ladan l, epi kisa m pral fè? Mwen pral kite l repoze pou l kapab vini mou, epi pou m kapab prije l. Annatandan, mwen mete chodyè mwen an nan dife, epi kisa m ap fè? Mwen ajoute bè ladan l, epi mwen mete yon ti lwil. Mwen toujou renmen ajoute bè nan lè m mete, m toujou renmen ajoute lwil nan lè m mete bè pou evite ke bè lan pa boule. Mwen mete epis blende, donk m konnen gen moun la k ap ajoute andiy, k ap mete nenpòt lòt bagay, tritri, donk ou ka mete sa w vle. Aprè epis mwen an vin jòn, m pa kite l boule, epi mwen ajoute pwa vèt mwen an ladan l, epi la, mwen lave diri m nan, mwen mete li ladan l, mwen byen, byen, byen melanje yo. Ok ti nounous Widoo yo, donk li pa fasil mwen menm pou m jwenn tritri men se yon bagay m tèlman renmen. Kounye kisa m fè, la mwen koule dlo m nan. Pa bliye dlo m nan cho paske se yon dlo bouyi ke mwen te vide sou dyondyon m nan. Ok, la mwen byen prije li pou m kapab asire m ke mwen byen pran ji dyondyon m nan. Aprè sa ke mwen pral kite li pou l byen bouyi ti nounous Widoo yo pou l kapab kuit. N ap wè kòman ke li ye. Dlo a li menm li sipoze rive sou tèt diri an. Mwen mete ti poud te, mwen mete poud pèsi, mwen mete paprika, mwen mete yon ti asafran, epi mwen byen melanje l. La mwen gen grenn sa yo ki se grenn wowoli avèk isi sa li rele grenn, e pa delen non, jenjelen, yon bagay konsa li rele isi an, men m ap ekri non an pou nou nan deskripsyon videyo a. Epi mwen mete piman, yon piman pike, yon pwavwon ki gen jiwòf ladan l, epi mwen kite l bouyi pou l kuit. Kounye an la nan yon bòl, kounye an kisa m fè? M ajoute farin frans, mwen mete sèl, m ap ajoute lòt ti epis ladan l, donk pou m kapab al pase pwason m nan pou m al fri l. Ok ti nounous Widoo yo, la aprè pwason m nan te fè yon bon tan tranpe, epi kounye an mwen pase pwason m nan nan farin, epi kounye an pou m kapab mete li de kote. M ap fè menm jan pou yo tout. Kòm alòdinè, lè m ap fè pwason, m toujou renmen prepare pwason m nan nan jodi pou demen si Dye ve, yon fason pou l kapab byen pran ji sitwon an, pou l kapab byen pran epis yo, pou sèl ka byen rantre ladan l. Paske pwason li menm, kisa ki fè l? Se epis yo avèk sèl ki pral fè w gen anvi pou manje pwason an. Aprè ke mwen fin pase l nan farin nan mes amours, kounye a kisa m fè la, nou wè diri m nan ti nounous Swidou yo, ebyen la mwen prale toufe diri an. Mwen gen lwil mwen an ke m te met cho, kounye a m ap met pwason an ladan l. Pa mete, evite mete pwason an nan lwil ki twò cho pou l pa sote l epi pou anndan an pa byen kuit. Aprè ke pwason m nan li menm li fri, mwen vire l bò, ebyen kisa m ap fè? Mwen pral retire l aprè ke mwen asire m ke li byen sèk. Ok, ti nounous Swidou, paske gen moun ki renmen lè l byen sèk. Yon fason yo pa jete zo, yo tou kraze zo a ansanm avèk tout pwason an. N ap wè la, m ap retire pwason yo nan lwil la. Ebyen, pou m kapab ale mete yo ti nounous Swidou yo nan yon plato pou yo kapab degoute, epi pou m kapab kontinye ansanm avèk rès resèt sa a. Lè w ap fè pwason konsa, franchman, ou anvi manje yon moso avan menm ke l ale sou tab. Ok ti nounous mwen yo, sa se rès pwason ki te rete yo mwen mete l. Epi vwala mes amours, sa se pla m nan. N ap gade la kòman ke mwen byen ranje l, mwen gen la yon ti marinad mwen te fè an koulis, mwen mete nan asyèt mwen an, mwen gen pwason m nan, epi la mwen gen yon ti salad tou piti ki genyen ladan li grenn doliv, ki genyen tomat, ki gen zonyon, epi ki genyen leti ladan li. Epi mwen te fri yon ti bannann. Donk m konnen nou tout konn fri bannann, nou tout konn kòman nou prepare yon bannann pou n fri. Mwen pa t oblije montre tout yon fason pou videyo a pa t twò long. Se sa k fè mwen pa t montre nou kòman ke mwen te prepare bannann nan. Ok ti nounous Swidou yo. Epi la n ap wè mwen gen yon ti sòs. Donk sòs lan tou m konnen tout moun la konn prepare sòs. M pa t oblije montre nou kòman ke m prepare sòs la. Epi ti diri m nan ki byen grennen la mes amours. Ebyen sa w tande a mwen mete l nan yon ti bòl ebyen mwen plati l, mwen ba li fòm nan. Ou kapab ba li nenpòt fòm ke w vle depan de bòl ke w genyen an, si l an kè, si l nenpòt fason an, ou kapab ba li nenpòt fòm ke w vle. Ebyen ti nounous Swidou yo, m konnen gen anpil nan nou ki t ap akonpanye l tou avèk yon ti pikliz, donk mwen pa t gen chans gentan fè pikliz la mes amours, ebyen mwen te prezante li konsa. Ebyen ti nounous Widou yo, donk se sa ke Widou te pote pou nou jodi an. Pa bliye Widou sou YouTube, li sou Facebook, li sou TikTok. Donk ou menm ki poko abòne ansanm avèk YouTube Widou a, degaje w fè sa kounye an pou pa pèdi okenn videyo. Se toujou sou non Widou. Ale sou Facebook, fè menm bagay la, e sou TikTok fè menm bagay la. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil.